Jodi a ankò m tounen. M tounen. M pral pataje yon nouvo resèt ansanm avèk nou. Sèlman pa di se mwen ki te ba nou l. Nou gon mòd lè yo ba nou bagay la nou fè yon lòt jan epi n a tande nou lage chay la sou yon lòt. Antouka m pa nan pale anpil, an nou gade resèt la. Di m, èske pandan w ap gade resèt la, si w pa anvi manje l? Di m si l pa gou. Mwen menm dlo koule nan dyòl mwen. Wouy, malgre mwen k fè l wi, m ta manje l pi rèd. Nou wè sa k ap pase a la wi. M koupe yon ti pòmdetè, m lage l nan yon saltenn. M met yon ti kal lwil, epi m met yon ti sanaolya, sa nou rele kawòt lan, an wondèl. Li pa pwès non, li rache fen, fen, fen. Epi w ap vire le tou pou yo ka pran yon ti koulè. M wè flamengo e blan, bèl koulè wi. Antouka, aprè sa m mete yon ti piman dous vè. Nou rache l an tranch. Aprè sa m mete yon ti piman dous wouj, byen wòz, epi byen fre ankò. Gade wi, m di nou pa pran atansyon sou koulè menm, paske lè m nan kwizin, koulè m chanje. Pa vin anmède m la. Aprè sa, nou retire yo, nou mete yo nan yon kòbèy, nan yon bòl, m pa konnen. Sèlman ti aske pou mete l apa, ou fini. Nan menm ti lwil la, m koupe yon ti zonyon nan menm modèl la, epi m lage l nan yon ti lwil. M ap fri. Aprè sa, m rache kèk ti grenn lay, m lage sou zonyon an. M brase tout nèt ansanm. Ok. Aprè sa, m te gen yon tete poul. M lage l ladan l. Ah, li pa tete poul sèlman non, m bliye. On poul, pase l gen zèl ladan l, li gen lòt ladan l. M bliye, pa fòt mwen. Pele w ka fè l avèk vyann ou vle. Si w pa vle poul la, w ka pran kochon, w pa vle kochon, w ka pran bèf. Listo. Kite l fè yon ti poze, epi m lage yon ti ji sitwon ladan l. Apre ji sitwon, m lage yon ti sòs tomat. E pa pat tomat non, sòs tomat. Epi apre sa, m mete yon ti ji anana ladan l. Ji anana, wi, m di nou. Epi ou brase l, ou melanje tout, epi ou kouvri l. Mwen menm m gentan wè l gou. Sa ou tape l sou yon ti diri la oubyen yon ti bannann peze, wa gou pa w. Sèlman pa sizyonnen vyann yo, m pale nou. Apre sa, m ajoute ti sèl mwen, ti pimienta mwen. Ok. Epi apre sa, m ajoute melanj m te fè anvan an sou li. Epi m brase tout. Nou wè kòman l bèl? Konsa l gou tou. Li gou. Nou sispann manje diri kole. Apre sa, m lage yon ti alveka ladan l. Alveka se ti pwa vèt lan. Li vini tout jan. Li vini nan mamit. Li vini nan bòl sa. Epi w brase tout. Apre sa, w fè yon ti kouvri l la pou yon 2, 3 minit. Epi sa w tande a la manje a prè pou l met sou tab. Pa anmède lemond. Kounye a, pou mari w ta gen bòl sa nan men l pou l kòmanse desann, ou ta gen yon ti diri bò kote l la a, si miche pa vle manje l, ou fin prepare l konsa, l pa vle manje l, ou mèt rache tout plim je miche nèt, epi resèt la fini. Tchaw!